Twazyèm bagay la, sa se bagay m plis p ap negosye isi an. Ou konn sa l ye, cheri. Plimen m yo. Koupe m yo, cheri. Strong! Oh, apa w ale? Li nan plan wi. Sa w genyen? Sa w genyen? Ah. M ti jan tris la wi. Paske bagay yo pa menm jan ankò. Kisa k pa menm jan an? Non, imajine w, fi a gentan vle pou l gon bebe. E anplis, mwen menm, lè nou gen bebe a mwen menm, de tout fason, n ap mete m deyò yon jou, n ap fini pa mete m deyò. E anplis, li kòmanse sispèk, m pa konprann, l ap gade m yon jan, jan l te konn ye avè m, se pa konsa l ye avè m. Enben, se ou k fè l sispèk wi, si l sispèk. Lè w ap pale avèk moun nan, ou pa konn kòman pou w pale ansanm avèk li. Ou pa ka lakay li, kounya la ou vin sòti pou pran mari l pou w ap pale nenpòt jan pou l pa sispèk. E jiskaprezan, se paske se yon moun ki pa bat kò l wi. Si l te bat kò l deja, li t ap gentan dekouvri w deja. Paske ou aji trè mal nan kay la wi. Bon, m konnen sa, men fò w konnen pa tout vi m m ap fè nan kay la. Fò w konn sa bebe tou. Okontrè la, m gon zanmi m ki rele m la, li di m konsa li gon ti tè pou vann. M pa konnen kisa w ap fè. Li pa anpil, 50 000 dola, m pa konnen si sa w ka fè pou mwen paske fò w panse a bebe. M pa ka rete nan lari a. M te gentan wè depi w met kò tou piti a la, e bagay kòb ou t ap vin mande m. Non cheri, men m. Ou pa janm pa gen pwoblèm kòb? Men m gon bebe pou ou, m pa vin fè bri avè w cheri, m vin pale avè w. N ap planifye pou bebe a, kòman ou konnen, ou konnen m pa ka ret konsa. Si fi a yon jou l ta deside mete m deyò la, kote m prale? Bon nou menm. Hein, kote m prale? Bon m di nou, poukisa e konsa nou toujou ye? Nou fin chèche rantre nan kòlèt yon nèg, nou fè l gwòs nou, epi kounya la tout lasent jounen nou kole pensèt nan kò l pou l ba nou lajan. Lè se pa lajan leyèt, se lajan rad, lè se pa lajan rad, se lajan pou achte tè. Tè andeyò. Andeyò ki bò? M konn andeyò sa mwen menm. Men cheri, Lè w achte tè andeyò kounya, li pa pou abite al fout yon maji nan kò pou yo fè w kite tè a pou yo. E sèl ou m gen, m pa gen lòt nèg non. Kiyès ki pral ede m avèk yon timoun nan menm, hein? Kiyès ki men mari m kite m? E sèl ou m gen, si e pa ou k ap ede m, kiyès ki pral ede m ankò, hein? Ban m di w, mwen menm mwen pa gen kòb la disponib, paske nou mande m twòp kòb. M ka konprann ou pa genyen l. Pale klè, pale, ou mèt kalme w, kalme w, oke? M pa vin fè diskisyon avè w. M ka konprann ou pa genyen l, men w ap ban mwen l, w ap ban mwen l bout pa bout, m ka konprann. Nan ki peyi ou pral achte tè sa a? Leyogàn. M pa ka rete pre madanm ou. M poko janm al Leyogàn non. An men l pi bon. Ou pral achte yon tè Leyogàn, m pa menm konn Leyogàn menm pou di m pou timoun nan. Yon tè ou pral fè kado cheri. Non cheri, se tè e pou bebe a. Ou gen fanmi Leyogàn? Èske m ka rete pre fi a? Lè fi a vin konn bagay sa yo. Èske w gen fanmi? Tou manti pa fon, fò w konnen tou manti pa fon. On lè l ap konnen kanmenm. Si m pa egzile m avèk bebe a, l ka fè nou nenpòt mal. Ou gen moun Leyogàn? Kiyès k ap ban nou tè sa? Ou gen moun Leyogàn? Oh, apa w mande m si m gen moun Leyogàn cheri? Èske w gen moun Leyogàn? Ou konn tout fanmi m? Ou pa konn tout fanmi m w ap vin di m sa la? Imajine w tout fanmi m konnen m ansent. Èske m ka rete fè tout vi m nan lari a? Tania, m pa gen kòb la kounya. M a reflechi sou sa. M pa di w gen kòb. Men senpleman m di w panse a bebe. Bebe bezwen èd ou. Fò w panse avè l. Imajine w si fi a mete m deyò la. E nan lari a m pral dòmi wi. E ou k ap fè mete w deyò. Jiskaprezan e ou k ap anmède kò w wi. Sa vle di anndan kay la m ta fè tout vi m? Jiskaprezan se ou k ap anmède kò w. Ou pa anmède kò w tout tan. Imajine w si fi a vin ansent la. Mwen menm kisa m pral fè mwen menm? Pou l pa ansent, ou pa vle l ansent ou menm? Ebyen sa fè m di w panse avèk bebe pa m nan mwen menm. Ou pa ka, fi a menm gentan gen kay li, li gentan nan kay li, mwen menm menm nan lari a m pral rete pou m dòmi. Fò w panse avèk bebe m nan oh oh. Bagay yo pa fèt konsa. Imajine w te jwenn mwen nan kay mwen avèk mari m, m t ap byen viv. Ou sot kote w soti ou gwòs men kounya la menm. Sètadi nou ou anpeche m viv, ou kenbe m la tankou yon karapas, tankou yon sansi. Tout sa m genyen nou souse l. M pa gen yon goud nan pòch mwen non. E pa mwen ki souse l, Tout sa m genyen nou souse l. Bebe a ki souse l. Malediksyon nou ye. Ou te jwenn mwen byen alèz, bebe a ki souse l. M te jwenn nou byen alèz. Bebe a ki souse l, e pa mwen ki souse l. Nou t ap mete ti flan bagay rabouno la, m te jwenn ou byen alèz, e pa ou ki te fout ban m tiz mwen, ou vin fè mal nan pedal kay vwazen kounya la vin al bay. M te di w pran tiz, ou pa t konnen w te marye, ou pa t konnen w te gen madanm, m te di w pran tiz. Oh oh, ou asepte kouche avè m, ou vin gwòs mwen kounya w ap vin di m bagay sa. Mwen m pral rete nan lari pou ou. Bon, kòm m di w la m pa gen kòb la kounya tande. Mande moun ou an k ap vann ou tè a si w ka bay kòb la pa tranch, m a degaje m bay li pa tranch pou nou. Enben se sa m di w wi cheri, se sa m di w. Paske se yon zanmi m k ap vann li, se sa m di w. Menm ke nou pa ka fè gwo bagay sou tè a, men menm se bare n a bare l, mwen m a fè yon fason pou m rete ladan. Èske m ka fè tout vi m anndan an? Se sa m di w la ou pa konprann nan wi. M ap chache byen pou ou, gade m ap fè byen pou ou kounye a w ap di m sa la. Ok, e pa pil pawòl sa yo k ap fè m jwenn nou mèt ale, m a reflechi sou sa. M a fè tchek. Sa wi cheri. Ok, mèsi, wi. Bebe ap remèsye w, bebe ap renmen w anpil cheri. Mèsi. Sa k ap fèt? Ah, nan fòm mwen. Yeah, poze la. Èk poze, papa. M wè w poze tou. Ah, ou konnen. Depi w tcheke m la, ou gon bagay pou mwen? M gen dwa pa genyen pou ou, men m genyen m vin pran nan men w. Se konsa bagay yo ye wi. Oh, e vre? Wi. Men, pa gen pwoblèm. Monchè, ou konn sa k pase la? E m t ap bezwen yon ti valè prete nan men w. Ok. Lè w pale de valè, de kisa? M pa fin konprann. De kisa w vle pale? Atchouko monchè, w ap fè pòz ou pa konprann? Non, m ka pa konprann paske m konnen w pa gen pwoblèm anyen. M ap bezwen ti kòb prete nan men w, m ap remèt ou li lòt kenzèn. Ah, ok, ok, ok. Ban m di w, ban m di w papa, ban m di w frè m. Bon, w ap di m ok, ok, ok. Ou konnen yo kòlèg travay mwen. Sa di bagay sa m pa vle l pale nan lari. Se sa k fè sa avèk ou m adrese paske m konnen se yon nèg ki diskrè, yo gen sekrè. Ou konnen Ayisyen se yon pèp ki renmen pale anpil, yon fwa ke w al mande moun nan prete yon kòb, li pral pale, pede pale anpil bagay. Mwen m pa vle mòd bagay sa yo. Ou konprann? Tande byen, Stone. M pa ta ka gen pwoblèm pou m prete w kòb non. Tande byen, ou pa fè ekonomi ak kòb ou menm. Paske n ap travay pou menm kantite kòb, epi e chak kenzèn ou touche. Ou konprann sa m di w la? Ou pa ka gen pwoblèm ti kòb sa mwen, sa vle di ke ou di m konsa ou bezwen kòb prete, e tandike ou pa fè ekonomi menm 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 menm. Poukisa w ap di sa la tou? Tande, ou wè la mwen menm, m fè ekonomi ak kòb mwen. M fè ekonomi an, ou wè ti machin sa w apiye sou li a? Avan yè m achte l. Mwen m gentan achte yon tè, m pral bati, epi m ap achte yon lòt ti machin pou madanm mwen ankò. Si w pa ret anndan w ap wè l. Ou wè sa m di w la? E anplis, ou pa bwè, ou pa fimen. Kijan kòb fè pase nan men w konsa menm? M ta renmen konnen. Sa se yon long istwa Tchouko, m pap ka eksplike w li kounya la. Èske w ap prete m kòb la? Tande, lè w fin reflechi, m ap prete w li. Ou sipoze fè ekonomi. Pase, se pa 1 an ou gen w ap travay, ou gen anpil tan depi w ap travay, n ap touche menm fòs kòb wi. Lavi a di, lavi a chè. Ou pa wè mwen m fè ekonomi a tèt mwen? Ou pa yon sèl ti madanm mwen genyen? Paske lavi a pa fasil Ayiti. Yon sèl ti madanm m genyen, se li m ap jere, bon m gentan achte ti machin nan pou li. Pa gen pwoblèm ak sa. Ann bay vag, ann bay vag papa. Ou di w pap prete m kòb la? Paske mwen m pa pral bay lajan m pou m pa ka jwenn li. Yo, yon sèl bagay frè m. Sa rete antre nou pa al di ankenn moun nan travay la bagay konsa tande. Ah, pa gen moun k ap. Kòm ou pa anvi prete m w ap fè bèk fè ansanm avèk mwen, men pa al pa al rakonte moun afè m frè m. Pa gen moun k ap al konn anyen de nou menm. Dayè e frè nou ye monchè. Ou wè sa m di w, e frè nou ye. Ah. Menm si w pa vle pran lanmen nan men m, bon, se pa fòt mwen. Lè w fin reflechi m ap prete w kòb la frè m. Ann ale.